Se ou menm ki fè sa. Se ou menm ki kwè jodi a m pa ta pran lari. Kote w wè m ki fè sa? Ebyen se pa ou kiyès? De kisa w ap pale la menm? Ou fè tout moun ap pale m mal. Jodi a dimanch, menm pye m pa ka mete legliz la. Depi yon moun wè m sèlman, li ap di m se ti sè legliz k ap pran plen kou a. Bon sè ou ki pibliye videyo a ankò, ou la yon sèl bagay ou bezwen fè e pa li kounya. Kòm tou se gason m ye m pa gen pou m wont. E m ap tou jwenn fanm sitou se tout mwen t ap tou ansanm alò degaje w pou konnen sa w ap fè. An se son Dinevens, ou fin kraze m konsa, ou fè m trangle, e sa k pi di a, menm mennaj mwen poko menm manyen m, w ap wi ta fè yon ti bo pou mwen. Epi w gen kè w di m sa? Ah! Se gason pou ta ye vre. E ou menm, se fanm pou ta ye tou. Ou konnen w te gen mennaj, e w fiyanse. Sa w te pè di anba m? E w konnen tou mwen gen mennaj. Sa w te bezwen anba m la menm? Paske m te bezwen w kraze m, se tou. Epi pa m kraze w, e m bouke kraze w. Sa k gen ankò? Degaje w al jwenn mennaj ou tande menn. Epi pa rele m nan telefòn ankò. Bondye, ou gen dlo la? Evens, konsa w avè ki kè m? Jan w vin pwopoze w kriye a, ou te konnen byen m pa t ap ret avè w. An, se sa l di m Evens. Enben oke tande, kama egziste. Ay la, manman pitit mare vant. Sa m pral fè? Kijan m ap fè gade mennaj mwen manje aprè tout voksal sa yo mwen sot fè la? Èske m ap ka jwenn padon nan men l? Non. M pa merite padon. E pa gen anyen k ap ka efase bgy sa yo mwen fè nan vi l la. M aprann e m korije. Ou menm jèn fi, reflechi sou nenpòt sa w ap fè nan vi a pou sa pa gen gwo konsekans sou lavi w. Pa kite anyen fè w fè tenten pou sal dinite w. Si w gen pwoblèm avèk mennaj ou, chèche rezoud li olye pou w al fè tenten menm jan avè m. Bravo pou sa. Bat bravo pou sa, nou bat bravo. Bat bravo.